la nan goe. È malonè, è mala, Touson. Amoula nan goe. Mwen di nou bawou, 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 nan non lòd ke mèt la, siyifi bravo, lè yon zansèt ap antre, yo akeyi li avèk limyè. Mwen antre nan Vodou se lavi avèk limyè e mwen di nou amou e limyè. Mwen antre nan non zansèt yo, nan non espri tayino yo, ki se antite otoktòn ke nou te vin jwenn sou tè a. Mwen antre nan non lè antite lwa nou yo, etni afriken yo, yo te al dèyè vini sou tè a, granparan nou yo, ki te soti Lafrik tou kanzo a tout lwa yo, a tout bagay yo nan tèt yo. E mwen antre tou pou mwen di, nan non fanmi yo, nan non linye kote mwen soti a, nan non de prensip de ne kreye, de noun, e pa pouvwa ak otorite Dan Ayidawedo, Dan Ayidowedo, mwen menm Omea Chango Baka, pitit solèy la, mwen antre lakay nou nan Vodou se lavi. E mwen salye pli presizeman Madam Sekhmet, frè Eou, mwen salye Pluviose, istoryen Pluviose, tout lòt frè ki sou fowòm nan, Acha Delissa, tant d'autres frères que Doktè Crack, sa ke mwen pa fin raple m de non yo, men mwen salye yo nan non zansèt yo e mwen di yo mwen renmen yo anpil. Aya Bonbe. Lanmou pou nou, frè m avèk sè m yo, se Omea Chango Baka. Jounen jodi a, nou gen yon sijè ke nou vle pote nan lakou Vodou se lavi, yon sijè ki bay anpil pwoblèm nan kominote vodou ayisyen an. E kominote sa a, e de moun ki pèdi tradisyon yo, ki gen de seri de bagay, gen de seri de choz ke yo ta vle antre nan vodou. Men nou konnen vodou a pa sa. E se pou rezon sa tou, de sa m pral pale a, mwen nan liv ke m ap ekri a ki nan tretman, e ki se vè, e ki pote koleksyon Aya Bombe, e ki nou, ki baze sou la zonbifikasyon, nou devlope, ki se lafwa, e nou di èske genyen nan vodou. E nou menm nou klè sou li, lafwa pa t janm nan vodou. E lafwa, li vini de relijyon yo, e nou menm, kisa ki nan vodou avan tou? Si nou ta gade, nou ta di, lafwa kisa li ye? Kòman pwotestan yo, moun ki nan legliz katolik yo konprann lafwa e defini lafwa? Kòman moun ki kwayan yo, oubyen tou moun mizilman yo konprann sa ki fwa a tou? Lafwa pa kwayans, e lafwa pa konesans. E nan anndan legliz katolik yo, yo di w, ou ka jwenn se pa konesans lan w ap gen fwa a, men ki se achi fo. Se yon fason yo pran pou yo fè w dòmi. Men nou konnen klè, lafwa, li se yon siy de rezinyasyon e ki ba w, ki baze sou yon atant ke w genyen e ki pa janm rezoud e ki pa janm satisfè. Si n ap pran tèm fwa a, paske m pa pral defini lafwa, tout moun ka ta al sou Google, Wikipedia, w ap wè sa lafwa ye. Men mwen menm mwen prale dirèk. Lafwa se, depi w nan lafwa, ou nan ba dè choz imajinè. E kòmsi, menm jan yo di w ou pral nan paradi, gen yon paradi ki egziste, ou poko janm wè l, poko janm gen moun ki ale nan paradi a ki di jan paradi a ye, epi ou jwenn pastè, ou jwenn prèt, ou jwenn predikatè, ou jwenn evanjelis ki fè pati de menm kongregasyon e kretyèn nan ki ap pale ki jan paradi a ye. E se yo gen dè choz envansyonèl ke yo mete pou yo kapte moun, pou yo met moun nan imajinè, moun ki pa gen konesans nan lakay nan yo. E mwen menm, nan rezon sa, nan menm kou sa nou antre ladann pou nou konbat dè vodouyizan ki mal entansyone k ap vin pale moun de lafwa. E m pral eksplike nou klè vodou a, ki sa k gen ladan l. E m panse chak vodouyizan pral konnen, si w konn sa vodou a gen ladan l, ou pa pral vin pale moun de lafwa nan vodou. E fwa sa, pa gen okenn nan zansèt nou yo ki te bezwen, si l te bezwen deplase pou l al yon kote, pou se pa lafwa l te fè l. E jan w wè Bib la di w, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Nou pa kwè nan abstraksyon nou menm. Nou pa kwè nan sa ke nou pa wè. Vodou pa ansenye nou kwè nan sa n pa wè e prensip de baz Azaka Mede li di w, tout sa ke w pa ka eksperimante, ou pa dwe kwè ladan l, e tout sa ke w pa wè, ou pa dwe ap pale de li. Nan vodou kisa nou genyen? Nan vodou, nou gen mò nan vodou. E mò a, gen plizyè fason yon moun kapab konprann yo. Nou menm, nan yon dans k ap fèt, se yon dans k ap fèt la, e m ap fè yon ti rapèl pou nou, se yon dans k ap fèt la, gen mò ki moute moun nan vodou. Mò sa, lè l vini, se men ki mò yo ye, se mò. Lè mò a poko antre nan evolisyon, mò a ka vini, li pote yon konsèy pou ou. E mò sa, lè l vini, li pote konsèy la, li pa ka fè twòp tan tou, fò l ale. Nou gen sa yo rele nan vodou, jan n te kapab rele yo, nou gen sa yo rele gad nan vodou. Gad la, gen plizyè fason yon moun moute yon gad. Gen moun ki konn bay gad, gen moun ki pa. Gad la ou moute l plizyè fason, ou moute l avè, ou moute, ou ka bay yon gad avè nanm bèt, ou ka bay, lwa a ka bay yon gad avè lòt bagay tou, menm avèk kòs de bwa ou ka mete yon gad sou ou. Yo ka met, e sa k fè tout bèt ou wè dan lanati, yo aspè ki kache dèyè yo a, se yon aspè metafizik ki soti yon kote. E sa k fè, gen moun ki gen gad sou yo, se gad soud, se gad krapo, paske yo bay gad yo a krapo, yo bay gad yo tout fason. Sa se yon lòt tèm nan vodou. Gen moun tou ki nan vodou apre gad yo, men lwa ka bay gad, ougan ka ba w yon gad tou. Ok, ougan ka ba w yon gad tou. Men gen moun ki nan vodou tou, e ki pa konn sa ki yon gad. Men m pa pral vin devlope gad la, m ap di sa ki nan vodou ki pa wè, paske pou m ka moutre nou pa gen sa yo rele fwa nan vodou. Nan liv ke nou ekri, n ap prepare, nou pale de, nou defini klè, paramèt pa paramèt, sa ki yon gad. Men nou p ap tèlman etènize nou la. Nou prale nan vodou pou nou di gen sa yo rele nan vodou, gen pwen nan vodou. Menm jan nou tande gen gad la, gen gad men gen gad lwa tou. Gen gad, gen gad lwa, gen pwen, gen pwen lwa. Konprann? Nou gen pwen nan vodou. Pwen nan vodou a, e se yon dimansyon ke yon espri ba yon moun a nenpòt danje l ka ye pou l ale, pou l deplase. Paske gad la ki sa li reprezante sou moun nan tou? Avan nou di gad la li reprezante yon avangardis, gad la li reprezante yon, kòm m te kapab di, yon gad di kò pou moun nan lè moun nan gen gad sou li. Gen de seri de bagay li gentan wè l, li gentan konnen l, si yon bagay pral fèt, li gentan konnen l. Men gad la, li reprezante nan ta nan konba tou pou l antre. Menm jan pwen an tou, pwen an li menm, gen de moman ki trè difisil, moun sa l ale. Paske l gen pwen sou li, pwen an gen plizyè, gen pwen, gen pwen se pwen senp yo, men gen pwen se pwen lwa. Nan vodou, nou gen zonbi nan vodou. Nou gen zonbi, e sa k fè, nou menm, enben, nou gen, nou ekri sou sa. E nou ekri sou sa, e nou pale, pou, se pa lafwa ki fè nou gen manifestasyon sa, ki fè nou gen sa yo rele aspè metafizik e mistik sa, e ki se zonbifikasyon an. Nou gen zonbi nan vodou. Apre zonbi nou gen nan vodou, nou gen am ki dezenkane. Am sa yo, nou konn itilize yo tou pou ti, lè moun nan mouri, nou pran ti lèzanj lan. Si n ap pale fransè, nou kab di am ki rele am kozal la, gen bon lèzanj, gen ti lèzanj. Kote nou konn pran yo pou voye sou moun, pou fè lòt bagay ankò. Bon, m p ap etènize sou sa yo. Konprann, nou gen ti lèzanj lan. An, nou gen se ki antre nan plan kote am nan, nou gen yon dimansyon am dezenkane nan vodou. E kote nou prale toujou, anndan vodou a, avan nou rive nan lwa yo, nou gen sa yo rele E zonbifikasyon nou di l deja, men nou pral rive nan lwa yo. Lwa yo ki sa yo ye? Nou gen lwa yo ki se nòmalman de prensip de kosmik lan mete la. E lwa yo, yo chita nan konsyans kosmos la. Yo se konsyans kosmik lan. E menm jan w ap wè ke grann, grann se la konsyans mè. E sa k fè nou menm nou gen grann nan vodou. Lwa yo, yo chita nan sou-eleman yo ak eleman yo. E lwa yo, yo se de baron, de gran santinèl. Men, ou pral vin konprann ke sa k fè, le pli souvan ou konn tande moun nan di, si entèl gen lwa, m voye lwa a li, li pa konn sa li voye ale a, se pa lwa l voye ale. E se pou m ka montre nou sa ki nan vodou, pou nou pa di, lè n tande yon bagay k ap fèt pou nou pa tande moun nan vin di n se lafwa. Vodou a pa lafwa, vodou pa rekonèt lafwa. Se relijyon senpleman ki rekonèt lafwa. Nou menm, sa nou gen nan vodou, nou gen sa w wè m sot site w la avè lè sin de mak. Sin de mak yo ki sa yo ye? Se pilon, se krich, se tan dot laye, tan dot lòt bagay ankò. Si n ap gade kijan zansèt nou yo te konn travay, Zansèt nou yo te gen sa yo rele konesans egzat de sa lanati a pote pou yo. E sa k fè, a chak fwa zansèt nou yo t ap travay, yo menm yo te rekonèt sa yo rele chak sa k sou latè gen yon fòs ki kache dèyè l, li gen yon nanm sou li. E se apati de la, zansèt nou yo ki kite eritaj sa a pou nou, nou menm nou kenbe l. E jounen jodi a, si yon moun ta di w lafwa se konesans, se manti, paske konesans ou genyen pou w fè nenpòt bagay, konesans yon moun genyen pou l fè yon machin, li pa ka lafwa. Paske li se yon konesans ke moun nan genyen pou l mete de pyès epi pou l alinye de pyès epi pou li konn kijan pou l plase yo, se yon konesans li gen egzat de tèl syans ou de a yon lòt bagay. Men si n ap tande konesans yon moun, nou tande moun nan di w konesans se lafwa, fòk nou trè pridan, paske konesans pa lafwa. E nou devlope tou, lè w gen konesans mistik pou w vwayaje nan laye, pou fè alimèt tounen machin, pa lafwa. Sa a, se yon konesans ki nan vodou a, ki gen rapò avè sa yo rele la haute science métaphysique. E vodou, kisa ki nan vodou? Mwen menm se pale m pale, lwa tonbe. Lè m ap fè yon bagay, se yon ansanm de lwa, de règ mwen respekte, epi mwen fè apèl avè antite m ap fè apèl la, epi sa m ap bezwen an li rezoud. Mwen pa gen lafwa e m pa ansenye lafwa nan vodou. E pa gen sa yo rele lafwa nan vodou. Nou menm jounen jodi a, si nou ta wè ke nou ta al ka ougan yon manbo, apre nou ta fin ba ougan manbo a kòb nou, li ta mande travay l ap fè pou nou an fò nou gen lafwa, pran kòb nou vire do nou e di nou pa bezwen travay la ankò. Si ougan manbo a fè apèl avè yon antite, antite a li se garan yon prensip ki nan kosmik la, paske li fè pati de grand konsyans lan, e li konn ki sa pou l fè, ki jan pou l trete sa n vin fè a, epi manbo a mande fò w gen lafwa, fò w gade manbo a, oubyen ougan sa, li poko janm ougan, li poko janm manbo, li se yon mantè, yon volè. Paske si tout moun k ap mande w pou gen lafwa, swa yo bezwen dechèpiye w nan vodou, swa yo bezwen vòlè tout sa w genyen nan vodou. Paske si vodou pa ansenye moun lafwa, ou pa ka ap mande moun pou gen lafwa. Dabò, nou di sa klè, lan liv nou ki se koleksyon Aya Bonbe, se yon koleksyon ap gen plizyè liv k ap soti, anben, nou bay dè tèm metafizik, mistik, alchimik ki gen nan vodou ki bay transfòmasyon. Vodou a gen yon rapò dirèk avèk lanati, vodou a gen yon rapò dirèk avè les signes de mak ki se pilon, krich, laye, asyèt blan, bòl marasa. Tout sa yo, yo reprezante nan vodou a, m vle di yon tèm ki klè, yon mwayen de kominikasyon avèk tèl ou tèl lwa. E depi w fè sa w gen pou w fè, antite a prezan. Sa se klè. Vodou a, anndan vodou a, e sa k fè, vèvè yo, yo se yon jewometri miltifòm, e sa k fè, nòmalman, gen yon jan pou jere sa lè w ap rele yon lwa. Nou menm, Nan vodou, nou gen yon bagay ki klè, paske tèm n ap trete a se lafwa. Lafwa relijyez la, li se yon bagay ki vini avèk de prensip relijye, yo dogmatize e ki mete w nan yon bokal. E ou pa ka fè agoch, ou pa ka fè adwat, e yo di ke si w vyole tèl prensip an favè yo, gon kreyatè k ap pini w, ou pral nan lanfè. Tout vodouyi, tout kretyen ou wè w ap pale, li pa gen agiman, li pa gen lòt bagay, paske se nan ti liv la l kwè, e ti liv ki nan men l nan se yon liv astewo-metafizik li ye e mistik, li pa konprann anyen ladan l, men l ap voye moute, l ap repete vèsè. E sa k fè, yon vodouvi pratikan ki konprann vodou, li pa voye moute. Ba fè yo la, yo di nou, vodou a di nou, lè n jete 3 gout dlo, nou men ki rapò ki gen avè 3 gout dlo a. Nou gen yon rapò, premyèman, animal, dezyèmman, vejetal, twazyèmman, mineral, ki se yon rapò metafizik, mistik e syantifik. Èske w konprann? Ki kote w pral wè lafwa? Vodou a di nou ankò, si nou al devan nou yon sous dlo, men ki sa pou n fè, men ki jan pou n kanpe, e men ki antite ki nan sous dlo a. Sa vle di, vodou a eksplike w tout sa, tout èt yo ki dan lanati, e èt sa yo ki fè pati e limanite, yo menm yo ansanm avè w, yo otou de ou menm, gen yon fason pou rele yo, pou entèpele yo. Nan tout sa m ap fè ke nan vodou, nan tout sa m ap fè nan vodou, se premye fwa mwen te tande kote gen de vodouvi ki pa byen sezi sa ki vodou vrèman, ki vin pale w lafwa vodou. E si ta gen lafwa nan vodou, nou mèt retire tout sa yo, paske e kòmsi nou ta di vodou a pa bezwen news ki nan vodou a nou mèt retire l, ki se yon wot konesans, paske n ap pale de lafwa. Paske imedyatman w nan lafwa, ou pa ka nan konesans ankò. Imedyatman nan lafwa, se wi e amèn. Se wi, menm lè mo amèn nan, se yo pa konn kote l soti, ki sinifi ki soti nan Amon Ra, men w ap wè yo toujou ap di amèn. E se obeyi san konprann. Bon, pou tèm nan, se obeyi san konprann lè kretyen yo ap pale. Depi w pale kretyen an, se pa lafwa. Sa vle di nan pa lafwa, nan fwa, menm jan yo ansenye w lafwa abraramik, ki di pa lafwa w se pitit Abraram. Ou pa soti nan linye Abraram non, men pa lafwa ou se pitit Abraram, paske se yon absidite, e se lè sa w vin parèt yon alyene mantal si w antre nan lojik sa. E jounen jodi a, tout moun k ap ansenye, si m ap fè yon, m ap fè m antre nan yon plan syantifik pou m rezoud yon bagay, ou menm ou te mèt ap priye pandan 50 an, w ap wè w ap gen menm pwoblèm nan, paske menm pwoblèm w ap priye yo anndan legliz la, se yo toujou repete, paske lafwa pa rezoud pwoblèm. Poukisa yo di vodou pwisan konsa? Enben, vodou a pwisan se paske 95 pousan sa ki vodou a se sosyete sekrèt li ye. 5 pousan an, se 3 pousan fòlklorik, 2 pousan gastwonomik. La pati gastwonomik di vodou ki sa l ansenye w? Li ansenye kòman pou w ranje tab, kòman pou, kòman moun manje, kòman yo separe manje, kòman separasyon fèt. Se sa. Paske menm pati gastwonomik lan, li gen yon pati ki fèt a pòt fème tou, sitou lè moun nan fè règleman chanm gad li, chanm pwen li. E pa tout moun ki ka ladan l. Fòlklò a, nou konnen, e se medam nou yo k ap danse ayizann, k ap danse kongo, k ap danse tout bagay, k ap mete vodou a, e pati fòlklorik la an valè. Men vodou a pwisan, se akoz de antite otoktòn yo ki te sou teritwa a. Paske teritwa te deja abite, teritwa te gen gwo sekrè sou li. E se pa konsa Desalin te arive anperè. Vodou a pwisan, paske tout sa ki sou vodou a, tout sa ke vodou a ansenye, se wot syans. E tout sa ke n ap pale de vodou a, yo pwouve, e yo tèlman pwouve atravè lanati, atravè eleman yo, souzeleman yo e gran eleman yo, e lwa yo ki se, ki fè pati de konsyans kosmik lan, enben lwa yo, yo tout kote an menm tan, e sa fè imedyatman w di yon bagay, li sibi yon transfòmasyon dan lanati, paske tèlman lanati a gen antite ladan l. Konprann? Vodou a, li antre nan tout sa ou genyen nan tout mòd de vi nou, nou genyen, se vodou. Fason ke nou ye, fason ke nou panse, li se vodou, paske vodou a, se yon. se yon gran mistè pou anpil moun ki poko ka sène l. Zansèt nou yo te gen yon fòm de panse, e fòm de panse a, se apati de paran yo ki te travèse, ki te kite l pou yo. Zansèt nou yo pa t kwè nan bagay ke yo poko janm eksperimante. E kwayans zansèt nou yo, se lè yo fin eksperimante yon bagay, epi yo te kwè ladan l. Yo kwè nan sa yo wè a. Si pa t gen anyen ki te revele a zansèt nou yo, e se sèten, zansèt nou yo pa t ap kwè. Se paske zansèt nou yo te konnen anndan rivyè a gen dè zotre èt ki egziste, ki la. Zansèt nou yo te konnen dèyè pye bwa a, li gen yon antite ki ladan l e yo vle amonize yo avè l. E sa k fè, dezyèm kout dlo a, premye kout dlo a, ou amonize w avè tout èt nèt ki dan linivè, ki dan lekòsmòs, e se sa zansèt nou yo te konnen. Nan eksperyans zansèt nou yo, anben yo kite l pou nou. Kijan pou nou jete kafe? Lè w jete kafe, se antre ou antre, ou non senpleman ou menm ou antre an kominikasyon, ou antre an trans tou, e ou vin tande zansèt la ki vin retounen, ki retounen nan somèy ou pou l vin pale avè w, paske se nan somèy la li ka antre. Konprann? Lè sa a, paske kote li al dans le silence, se la pou l pale avè w. Jete dlo a, se konsa. Kounya la, èske m pral fèmen zye m pou m pral di m pou tèl bagay fèt, fò ke lafwa m aplike. E aplikasyon fwa li klè, li klè, pa gen asoti de la, yo di w se wè san prèv, se wè san ou pa t janm kwè, se kwè san ou pa t janm wè. A vrè di, se kwè, ou pa ka kwè nan yon bagay san ou pa janm wè l. Se idyosi, se enbesilite, se bègwè. E tout moun, yon vodouyizan pa ka egare, yon vodouyizan, li fè dè eksperyans veki e apati de eksperyans li, li kwè. Gen kèk bagay m pral di nou la ki klè. Zansèt nou yo vwayaje lan laye, èske se fwa ki te pèmèt yo vwayaje lan laye? Zansèt nou yo vwayaje lan pilon, èske se fwa ki pèmèt yo vwayaje lan pilon? Zansèt nou yo vole sou bale, èske se fwa ki fè yo vole sou bale? Zansèt nou yo tounen lafimen, èske se lafwa ki te pèmèt yo tounen lafimen? Zansèt nou yo antre anba dlo, èske se lafwa ki te fè yo antre anba dlo? Zansèt nou yo mache anba tè, èske se lafwa ki fè yo mache anba tè? Zansèt nou yo tounen gwo wòch, èske se lafwa ki fè yo tounen gwo wòch? Zansèt nou yo, yo tounen pyebwa. Mwen menm mwen gen granmè m ki te konn tounen pyebwa wi, ki bagay ou wè nan wout la l tounen yon pyebwa, lè l angaje ou wè l tounen yon pyebwa. Konprann? Èske se lafwa ki fè l tounen pyebwa a? Zansèt nou yo, yo tounen, yo konn, gen moun nan vodou a, zansèt nou yo toujou, yo konn tounen vyann ki koupe an miyèt mòso, lè w gade w wè 4 moso vyann chak bò, èske se lafwa? Zansèt nou yo, yo vwayaje kote yo vle, tounen van, tounen dife, antre nan dife, èske se lafwa ki te ansenye yo sa? Non. Anben, sa ki fò kay zansèt nou yo, se paske yo menm, yo travay tèt yo. Se paske yo, premyèman, yo amonize yo avèk kòsmòs la e yo fè pati de konsyans lan. E lè yo fè pati de konsyans kosmik lan, anben, konsyans kosmik lan, li vin sanble avè yo, li vin tout èt yo. Zansèt nou yo fè dè mèvèy, e pou nou te genyen lame, venk lame Napoleyon an, se pa lafwa ki te fè nou venk li. Okontrè, nou te kwè nan batay e nou te kwè nan sa. Eksperyans veki, fòs ak pwisans ak otorite vodou a ye. Ann Ayiti, nou gen yon vodou ki gen de tèt. Yon vodou ki gen yon melanj antite otoktòn yo avè etni afriken yo. E se vodou sa a nou pratike ann Ayiti e se yon vodou serye. E se pa yon vodou ki baze sou lafwa, se pa yon vodou ki kapab tounen relijyon, paske sa nèg yo ap rele relijyon nan vodou a, se de kilt ansestral d'Arada, Arada, sa nou rele Rada ann Ayiti a ki se Arada, Arada ki gen 71 oubyen 77 rit ladann pou kont li, e ki se yon mòd de fonksyonman e ki bay kòman zansèt yo te konn ye, mòd de vi yo, konpòteman yo, atitid yo, e ki, lè yo travèse tou, kijan pou nou onore yo, kijan pou nou venere yo, e kisa pou nou fè pou yo pou nou toujou rete an kontak avè yo. E mwen menm, mwen pa rele l la, mwen pa rele l relijyon, mwen rele l yon, mwen rele l se yon tradisyon metafizik ansestral, ki yon tradisyon de levitasyon ansestral, ki pèmèt nou toujou kenbe relasyon avèk zansèt yo. E relasyon nou kenbe avèk zansèt yo, se apati de sous dlo yo, e apati de latè, se apati de ab yo, se apati de tout sa, tout sa nou wè ki ap viv sou tè a, se apati de zandolit yo, mabouya yo, koulèv la, paske ki fè pati de menm konsyans kosmik lan, se apati de sa, nou gen tout rapò, nou etabli yon rapò etwa a zansèt yo. Dabò, se zansèt ou ki pou ba w lwa. San zansèt ou yo, ou pa ka jwenn lwa yo. E sa k fè, m sonje dènye fwa m ap pale a papa m, papa m di se li menm ki pou ban m lwa yo. Paske si ou pa venere zansèt ou, ou pa bay zansèt ou glwa l merite, ou pa ka jwenn lwa yo. Mwen menm Omi Achango Baka, pitit solèy la, ki se anlè a se dragon, anba a se koulèv la, e ki gen pòtpawòl li ki se youn nan gwo lwa ki se rele Ounsa a, sa nou konn rele Wawongòl la. Kote nan dimansyon pa nou, nan dimansyon nan sa nou fè, nan ti sa nou fè nan vodou a, nan apelasyon ke nou fè, nou wè bagay yo klè. Jounen jodi a, lè m parèt devan yon pye twonpèt, mwen pale avè l, mwen reveye antite ki ladann nan, li pa lafwa. Dènye eksperyans ke m fè nan yon pye twonpèt, se atravè yon liminasyon kote mi twonpèt la pran dife, li brile yon sèl bò e li fè yon tou. Epi espri a di m chak fwa m bezwen fè liminasyon, m ap vin fè l an nan kote twou, kote k fè twou, ki te pran dife, ki fè twou nan fèy twonpèt la. E se pa lafwa. Se pa lafwa, se yon ansanm de règleman, de prensip kosmik ke mwen aplike e travay la fèt. Mwen menm mwen konnen de pwotestan ki gen 10 an, 15 an k ap priye nan legliz, e sitiyasyon yo toujou ret menm jan. E pastè yo, yo pa preche yo verite a, w ap wè pastè yo menm ki bò yo ale, yo al kay manbo ougan, yo al nan monn envizib, yo al pran regleman, yo al pran pwen paske yo konnen se manti y ap bay. E se grav e achi grav pou wè yon vodouyizan vin ansenye lafwa nan vodou, e m panse li mechan. Li mechan, paske nou menm vodou a, nou gen lasyans metafizik, nou gen lalchimi, nou gen lè syans, lè choz syantifik pou nou travay, nou gen lè zouti alchimik e syantifik, m pa kwè, pa ko janm gen yon lwa nan vodou ki vini, ki ansenye moun lafwa. Sensèman, si n ap gade tout sa ki ap fèt nan vodou, sitou vodou ayisyen an, kòm se ann Ayiti m ye, n ap wè granmè mwen ki te konn al anba dlo, se pa lafwa. Granmè m pale, e lanmè ouvri, l antre. Sa yo di Moyiz te fè a, se pou m eksplike nou, se pa lafwa. E granmè m pa janm, poko janm gen yon lwa ki ansenye moun lafwa. E vwala, si nou rete sou sa lwa yo di nou, nou pral konprann ke vodou a sa li ye. Vodou a, li, tout sa vodou a ap fè, se fè l, se montre l ap montre nou grandè pouvwa ke nou menm nou genyen, kote nou menm nou reprezante bagèt kòsmòs la. Etan ke nou pral antre, lè n kòmanse eveye lespri nou pral, paske lwa yo la yo menm pou yo pèmèt nou eveye, pou yo pèmèt nou a pran dimansyon ke nou bezwen pran an nan linivè a, e pou nou antre nan plan de konsyans kosmik lan, nan testaman k ap ekri, nan kòsmòs la ekri, mèt rektè yo ekri. E se sa k fè yon mèt rektè tankou Agwe, lè l vini, enben, se de kote mistik Agwe e raman de ougan manbo ki konnen l, kote syantifik Agwe pa gen prèske ougan manbo k konn sa, e kote alchimik lwa a pa gen moun ki konn sa, kote de metafizik e levitasyon lwa, yo pa eksplike sa. Moun yo kontante nan fè ti wonga, nan fè ti pwen. Non, lwa yo pa sa, vodou pa sa, vodou ale pi lwen toujou ke tout sa w wè yon ougan manbo ap fè anba peristil li. Ki kote nou wè yo pale de lafwa nan vodou? Sa ki lafwa? E menm jan mwen te di l la, m panse se pou lè pti relijye, e pou pwotestan, pou katolik, pou mizilman, pou jidayi, pou moun ki pratike la relijyon jidayism. Èske nou menm nou ka nan sa? Menm jan yo lage relijyon an pami pèp la pou ranse, epi yo kenbe sa yo rele, si n te kapab pran, yo kenbe sa yo rele la kabal kretyèn. Menm jan lislam nan kenbe pati pa l la, lislam ki gen 75 sèk mistik, gen 73 sèk ki revele, gen 2 ki pa revele. Paske sa n ap tande nan lislam nan, lislam li menm, Kiyès li bay kenbe mo lafwa a? Se moun yo, moun ki alyene yo, ki pa konnen tout manti ki kache dèyè lislam. De mèm pou sa yo rele lakretyente. E tout moun yo bay kenbe yo, yo lage fwa a nan men asanble a, epi pastè a li menm li pa nan fwa a. Konprann, prèt katolik la li menm li pa nan fwa a. Nou menm, men vodou ansenye nou pou nou gran. Vodou mete nou, nou chak moun ki la a menm egal. Se sa k fè nou te goumen pou nou gen endepandans nou, se paske vodou pa ansenye nou yon tèl sotiz ki se lafwa. Vodou, wè, vodou ansenye nou kijan pou nou antre an amoni ak tout sa ki nan dan la nati e ki fè pati de konsyans kosmik. E sa k fè yon vodouyizan li ase pwisan. E yon vodouyizan ki konfime, ki konfime pa lè lwa, ki konfime atravè lè sosyete sekrèt e mistik Dayiti, li pa ka nan lafwa. Bon, anfen, si yon vodouyizan ta pale w de lafwa, fè, mande l yon eksperyans ke lafwa fè. Pafwa, pastè a konn nan legliz la, gad nan fanmi l moute l, gad li moute l nan legliz la epi l di w se Sentespri. E mwen wè sa toutan, mwen fè obsèvasyon sa a nan legliz, kote pastè a, dam misyonè a, predikatè a, gad granparan yo moute moun nan, epi moun nan di w se Sentespri l genyen. Paske n'oublie pas, granparan yo, ou gen ADN granparan yo nan ou menm, epi li di w pa lafwa w ap sove. Atò, moun nan ansenye w pa lafwa ou pral nan syèl. E le mo syèl pa janm egziste. Pa gon kote syèl la ekri, pa gen syèl vre. E se sa wi pou nou pa pran. Moun nan di w pral nan paradi, ou pral nan lanfè. E pa gen lanfè vre, pa gen ni paradi ni lanfè. E nou menm kòm yon vodouvi, you, nou pa ansenye pèsòn sa, nou pa ansenye pèsòn lafwa, e nou pa kwè nan sa yo rele lafwa a, e nou p ap janm ansenye pèsòn ni pou l al repete l on kote, men nou menm nou kisa nou kwè, nou kwè nan sa konsyans kosmik lan ki nan ba nou, ki se lwa yo, e ki kenbe men nou, e ki ouvri zye nou sou dè dimansyon de la science ésotérique e ki fè nou pa la parole avec le verbe, nou fè tout sa nou genyen, nou transfòme, paske chak lwa yo, yo se yon vèb e yo se yon dimansyon nan yon plan. Anben, jan ke nou pale a, lafwa, se pou lè kretyen, lè prèt katolik, lè mizilman, lè jidayis, lafwa pa egziste nan vodou, e zansèt nou yo pa t konn sa ki te lafwa. Zansèt nou yo, se fèy yo yo te konn met ansanm epi yo jwenn gerizon, paske nòmalman fèy yo gen tout vèti yo, fèy yo, yo gen tou lè 4 eleman yo ladan l, e atravè eleman yo, yo te konn pirifye tèt yo, yo te konn vwayaje nan eleman yo. E lafwa pa ansenye w anyen ke rann ou mizerab, rann ou apovri e pèmèt ou tonbe nan yon bafon de lenkonsyans. Nou menm vodouyizan, nou menm vodouvi konfime pratikan, nou kwè nan lwa yo ki se, ki fè pati de konsyans kosmik lan, ki fè pati de plan kosmik lan e ki nan eleman yo, ki nan souzeleman yo. Nou fè pa, nou konprann patriyach a matriyach lwa yo e nou konprann pati matènèl e patènèl ki lakay lwa yo e ki fè yo pran nou kòm des fils et des filles. E jounen jodi a, nan Vodou se lavi, nan menm koleksyon e Ayabonmbe a, e nou vin avèk plizyè tèm de referans sou fwa, e nou vin avèk dè tèz e antitèz pou nou pwouve klè, nwa sou blan, lafwa pa egziste, e lafwa pa t janm egziste nan vodou. Sa ki te la yo, se te dimansyon dè sin de mak espirityèl, mistik e syantifik. E sa ki te nan vodou yo, nou vin jwenn yo, zansèt yo kite yo pou nou, e se avè yo pou n ansenye. Paske nou menm nou vole lan laye, nou menm nou transfòme tèt nou, e nou gen dimansyon pou sa, pou nou fè sa n gen pou n fè yo. Aya bonbe. E Omea Chango Baka salye nou, e mwen di mèsi avè e fondatris e fondatè a, e Sekmèt e Erou, ki te ban m chans pou mwen prezante nou. èske vrèman lafwa egziste nan vodou? E mwen avanse plizyè tèz pou nou. Mwen avanse dè choz agimantativ, nwa sou blan pou moutre nou klè lafwa pa egziste. E mwen te nan vodou, e mwen pale de li nan liv ke nou gen pou k ap soti byento sou sa yo rele la zonbifikasyon. E nou pale, e pa senpleman, e pa sèlman mwen menm, e nou gen ougan Reynold Eustache, e Azagon, Loko Azagon ki se Reynold Eustache ki se papa nou, e papa nou, papa espirityèl nou, papa damou nou, ki ap fè referans lan tou nan ouvraj ke l ap soti, e m panse n ap gen ouvraj la pa trè lontan disponib, e sitou sou YouTube, sitou n ap gen nan vant sinyati, n ap gen nou konn apre bay kowona ki fè sa pa fèt, men sensèman, e nou menm dè vodouyizan konfime, dè wenken, dè moun ki soti nan sosyete sekrèt, ki konnen sa ki vodou a, ki se yon òd 95 pousan se sosyete sekrèt mistik, anben espirityèl, nou pa ansenye pèsòn vodouyizan, jèn vodouyizan lafwa, nou ansenye yo sa yo rele kapasite yo gen pou yo fè transfòmasyon nan sèvo yo, e kapasite yo gen chak lwa yo ki se yon vèb nan yon plan pou yo arive a tounen bagèt kosmik lan pou yo ouvri pòt ki gen nan miltivè a, pòt ki gen nan chak vòtèks ki sou tè Dayiti, se sa nou ansenye men pa lafwa. Aya bonbe pou nou. Amou e limyè frè m avèk sè m yo, anben mwen kite nou la nan ti bat bouch la. Se te frè pa nou, zanmi nou, spiritualiste Ome Ashango Baka, ki se yon ougan, ki se yon inisye pèsan de plizyè òd espirityèl mistik, yon vodouviyè konfime nan non lwa yo, yon pitit lwa, yon timoun ki leve nan sosyete Bizango, kote li jwenn paran l, tout paran moun lakay li konnen, kwè nan sa yo rele sosyete yo, kwè nan sa yo rele nan tradisyon vodou ansestral yo, e yo konnen, kwè nan sa zansèt yo kite pou nou, etni afriken yo avè antite otoktòn yo. Anben, mwen salye nou la, tout frè m yo, tout sè mwen yo, nou an lanmou pafè, lan lanmou ki soti nan gran jij rektè sa, ki se Bawon Samadi, Bawon Lakwa, Bawon Kriminèl, e nan non Azagon Loko, mwen salye nou, se te Ome Ashango Baka ki kite nou la pa pouvwa prensip de len kreye a, ki se yon konsyans enfini ke pèsòn pa konnen, e nan non Dan Aida Wèdo, Dan Aido Wèdo, mwen di nou ke pè ak limyè enkreye a sou nou.